Kòman nou ye fanatik twoup Meli Melo yo? Fanatik Pite, Lovna, Ana, hein? Fanatik Gwo Loray, Debò, Odji, Woz, Anjonik, Naïka. Mezanmi, si nou wè m pase la, konnen se yon bòn nouvèl m vin pote pou nou. Men kisa? Mezanmi, 31 me k ap vini an, se fèt twoup la. 31 me 2025, se fèt twoup la. Se fèt twoup kilti la, Meli Melo. Se jou sa, li te egziste sou latè. Nou t ap pran imaj. Nou t ap fè kè nou kontan. Nou t ap ba nou bon feyton, bon egzanp, bon istwa. Mezanmi, pi piti pa chich. Tout ti krab fè legim. Jan ti jèn yo konn di l la, tout ti krab fè legim. Mezanmi, sa vle di ke sa nou genyen, nou ka voye l sou kont nou an. Natcash, MonCash, nou ka voye sa nou genyen an. Si nou lwen, si nou lwen nou pa ka bay prezans nou nan fèt la tou, nou ka voye patisipasyon pa nou an. E si nou la tou, pandan n ap bay patisipasyon pa nou an sou Natcash, MonCash, konsa tou, nou ka ekri, nou ka di konsa, ki bò fèt la fèt, èske nou ka vini, èske nou ka akonpaye nou fete. Nou pa gen pwoblèm sa. Hein? Mezanmi, ak nimewo sa yo, nou ka voye patisipasyon pa nou an. 49 17 23 65 se MonCash. 40 08 14 19 se Natcash. Bon? Se Natcash. Mezanmi, m ap tann nou. M ap tann patisipasyon pa nou an. Depi kounye a, demen, avan fèt la tou, m ap tann patisipasyon pa nou an. Bon? Si n ap vini, fè m konnen pou n ka rezève plas nou an, pou n pa kanpe. Bon? Depi se fanatik twoup Meli Melo k ap vini, n ap toujou jwenn plas. Mezanmi, m ap tann nou, m ap tann patisipasyon pa nou an. Mwa! 31 me 2024 a 31 me 2025, sa fè 1 an nou pa fèt kilti lakay.